pa pwoblèm, ou ka pran lanmen la menm. E ade m patnè w fò m ka ba w lanmen? Wè, sa pa yon pwoblèm. Sa tou cho wi men. An men m patnè w, m pa konnen w menm. M pa konnen w. Ou konprann? Paske e lè yo pran w yo mete w an karantèn epi yo fè tès pou ou, yo di m ou pozitif. Lè sa a m konnen w. Lè sa a m konnen w ou genyen l. Kounye a pou m fè atansyon avè w, ou konprann? Men kounye a la m pa konnen w baz. Si w anvi ban m lanmen tout bon vre, m gen yon ti bagay la, wè. M ka met yon ti bagay nan men w, ou konprann? Se, gad yon bagay mesye, patnè kounye a pè patnè men. Se sa bagay yo ye papa. E fò m pwoteje tèt mwen, pwoteje fanmi m. Ou konprann sa m di w? Se règ jwèt la, pa gen pwoblèm menm. Ou konprann sa m di w? Se règ jwèt la. Anben sa l ye. Ou konprann sa m di w la? Ay se konsa bagay yo ye piti. Se pa paske m rayi w bagay, fò m renmen tèt mwen tou, ou konprann? Mesye nan gen la. Ou a gen la. Gen la, e konsa bagay yo ye kounye a wi. Ou konprann? Pou misye wè, pou misye ka konnen nou fè. Men nou pwòp deja wi, men pou ka wè. M tande, depi lòt bò m tande nou gon diskisyon k ap fèt la. Sa k pase nou la mesye? Monchè, misye k parèt la papa. Misye soti pou l ban m lanmen. Misye di m rekonèt li fò m ba l lanmen, e patnè l ye. Sa w panse ou menm? Non monchè, nan bagay kowona sa papa, kounye a nèg gen kore nèg, bagay bagay lanmen, mesye sa k ap fèt? Bon gen nèg ki fè l a pye. Bon a pye a pi bon toujou. Men se annik mesye sa k ap fèt. Ya. Konprann tout nèg kanpe men dèyè do bagay. Ah men li li ye, li li ye. Monchè nan bagay kowona sa, nou oblije pridan. Oblije pridan, hein. Ou konprann sa m di w la? Misye panse rayi m. What you mean? Rayi l bagay sa yo. Ou konprann? Se pa rayi m rayi w. Nou oblije pridan. Ya. E jwèt la men menm jan an tou menm m ap met prensip sou tout lòt patnè m yo, lòt moun. La, se konsa tout bagay yo ye, se konsa bagay yo fèt paske ou pwoteje tèt ou. Ou konprann? Ou pwoteje tèt ou, trè enpòtan. Ti grenn. Ti grenn kowona non mesye. Ah, atansyon. Sa twò bon mesye. Ou pa wè m konnen. Kèt mesye m ap vini. Ah, ke papa. Bonswa bèl demwazèl. Bonswa mesye. Ok. Ou ka di m kòman w rele silvouplè? Oh, non m se Lovely. Ok Lovely, anchante. M kontan rekonèt ou. Mwen menm. E nan zòn ou abite? Ya, bò isi a m abite. E m ta renmen gen nimewo telefòn ou, sa pap deranje w silvouplè? Oh, ok, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi pou sajès ou. Ok, m met non an, m met nimewo a. Ok, mèsi. Yes, wa rele. Mèsi bokou. Ok Lovely, m kontan rekonèt ou, mèsi anpil, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M atann kòl ou. Ok, bye. Alright, bye. Sa k ap fèt mesye? Yo bon menn. Bon papa. Bon nimewo a. Ou bon nimewo? Ya. Ah, ou bon, ou bon, ou bon, ou bon, ou bon. Bye, ok, bye. Eh. E misye pase kote nou an, nou pa konn kot misye soti. Eh, eh. E ou vire, nou pa konn kote ou soti. Kowona pa make nan vizaj non papa. Ah, monchè, ou wè m relax. Ok. Ah bon, bon. Pa gen danje non. Ah, pa gen pwoblèm. Ebyen, m pa konnen. Vale, m ale. Enben ok baz mwen. Kilè n ap wè la ankò? Ou konnen, nou la. Enben, pa gen cho menm. Atè a. Misye sou moun misye, misye ap ban m nouvèl. Wi. Wè, ale. M pa prè, m pa prè. Ok, papa. Ale menm. Pa tcheke m, ou konprann? Mwen m santi sa wi. Ya, m pa janm tande, m pa janm tande Franslè menn. M pa janm tande misye non papa, depi jou nou te la a. Misye pran kowona monchè. Kèt, m genlè pran wi Bondye. Misye rele Alen m wè. Oh! Franslè! Koulè w ap pale de nèg la la? Yo bèz! Ak gen la, ak gen la. E Alen sa k ap fèt menn? Ah mwen m plede ap estène la m ap touse menn. M pa kwaze avè okenn moun menn. M pa konn sa k pase m non papa. Kisa? Pa vin fè m pè la non papa, w ap estène, w ap touse. Kounya la papa, pa gen ti grip ni rans ni bagay non, depi w wè bagay sa yo piti, ou konn sa l ye deja wi. Sitou afè bagay, afè bagay sa ki deyò a la m on ti jan pè menn. An? Non monchè. Non, monchè, anben, ok, papa. M te di bagay yo pa make nan figi moun. Ah, monchè, bon, anben, ok, n a pale, papa, n a pale. N a pale. Enben, ok, zanmi. E, misye pran. Misye pran. Fanm nan k ba misye. Fanm, paske misye pa sòti, li pa fè anyen. Lè misye te vin la, men nou menm nou pa gen anyen. Nou se kay nou k te ba li l. Bon, Bondye fè n te mete yon ti bagay nan zago l pou l te fout lave pat li. Ah, monchè, n ap pran plis pridans kounye a, tande papa. Ba yo pa jwèt menm. Ba yo pa. On misye ap estène. Kowona pa yon jwèt non, mesye. Monchè, mwen menm papa. Tout bon l ye wi. Papa, m ale papa. M ale, anben, kisa n ap fè men? N ap rele vin pran misye. Nou pa ka kite misye nan zòn nan pral gate zòn nan non. N ap rele vin pran l. N ap rele vin pran misye men. Anben papa mwen m ale papa. Kout koud wi. Kout koud li ye. Anfòm baz mwen.